nan vi m, but nou p ap jwenn Fednaelle sa ki te vrèman nayiv e vrèman, vrèman pèdi konfyans nan tèt li. Nou p ap jwenn Fednaelle sa ankò. M pwomèt nou ke fan mwen yo, Fednaelle grandi. E Fednaelle vin yon lòt Fednaelle. But yon lòt moun, yon lòt Fednaelle n ap jwenn. Se si ke nou pral fyè de Fednaelle sa. E m gen yon ti konsèy m ap bay tout fan mwen yo tou. Nou konnen m renmen nou anpil e m pa vle ke si yon moun ta fè yon videyo sou mwen oubyen di yon bagay mal de mwen pou n al anba bagay moun nan pou n ap pale, pou n ap di, swa ke n ap di, swa ke nou kite moun ap ensilte nou oubyen kite moun ap pale lèd avèk nou. Non. But focus sou Fednaelle nou an. Fednaelle nou renmen anpil la. Focus plis sou li. Ede Fednaelle nou an grandi plis. Ede l avanse ekonomikman, paske nou konnen YouTube la, tout moun konnen se sanse yon travay li ye pou anpil jèn. Se yon antrepriz li ye pou anpil jèn, paske anpil jèn kounye a k ap fè efò avèk tèt yo, ki endepandan, se akoz de YouTube. M pa pè di sa e m ap redi l. Anpil jèn nou wè k la, k ap fè efò avèk tèt yo. Anpil jèn ki jounen jodi a ka achte yon bèl machin, ka achte yon bèl kay, ka achte de seri de bagay, se akoz de YouTube. Ok? Paske peyi nou an pa t vrèman ofri jèn yo opòtinite pou yo ta gen yon, kòmsi ap travay pou reyalize rèv yo. Peyi nou an pa t vrèman ofri jèn yo yon bagay kòmsi ki pou ta pèmèt jèn sa a pou l ta di, ok, a 20 an, 22 an, 23, 24, 25 an, m ap gentan reyalize yon pakèt bagay nan vi m. Peyi nou an pa t pèmèt nou reyalize rèv sa yo, jèn yo. Peyi nou an pa t pèmèt nou gentan fè tout bagay sa yo a ti laj sa nou gen an. Men gras a YouTube, nou fè videyo, nou lage. Fanatik yo sipòte nou. Mèsi Willy. Fanatik yo sipòte nou. Fanatik yo pran nou ak de bra ouvri. Yo sipòte nou, yo gade videyo nou, yo pataje yo pou nou, yo fè nou fè kòb. Jounen jodi an pou n ap byen pase, jounen jodi an pou n ap viv byen, pou nou ka fè yon bon kay pou nou rete, pou nou ka gen yon bèl kabann, yon bèl televizyon. Jounen jodi an, nou pa ka ap inyore fanatik yo, nou pa ka ap imilye fanatik yo, nou pa ka ap pale lèd avèk fanatik yo, paske se yo menm ki gade videyo nou yo, ki pataje videyo nou yo, ki koz jounen jodi an nou ka byen pase. Pa bliye ke fòk nou toujou bay fanatik yo respè yo merite. Mwen menm m p ap fè l chak jou pou m monte sou YouTube pou m fè videyo oubyen live pou m di nou mèsi. Men, a chak fwa m jwenn okazyon an pou m fè l, m ap toujou fè l, m ap toujou vin di nou mèsi paske nou fè m vin Fednaelle m fè jodi a. Yon fanm ki endepandant, yon fanm ki kwè nan travay, ki kwè nan tèt li, ki p ap bese tèt li devan moun. Nan ki sans? Si yon moun ou vin pou byen, m ap aji an byen. Men si yon moun ou vini pou desann mwen, gras a Dye, gras a fòs kouraj mwen, m ap ka kanpe devan w tèt dwat pou m di w m p ap bese devan w. M ap kanpe top avè w. Ok? Bon, se ti konsèy sa m t ap bay anpil youtubè, youtubèz ki panse ke se pa gras a fanatik yo ki fè jounen jodi an yo ka byen pase. Mèsi Dairou chérie! Ki ka byen pase, ki toujou ap inyore fanatik yo, kòmsi fanatik yo se epav yo ye ki fè yo vin chita anba live, anba videyo, y ap gade, y ap kòmante, y ap ba nou love. Yo pa epav. Okontrè, se ede y ap ede nou avanse, y ap ede nou pwogrese. M pa konn si m byen di l. Ok, fanatik yo ap ede nou. But nou sipoze gen respè pou tout fanatik yo. Sa ka rive yon moun vin joure nou. Moun nan vrèman ensilte nou. La, m pa ka di yon moun pou l met dlo nan bouch li si yon moun vini l ap di w betiz. De menm, mwen menm, m gen dwa chwazi moun vin di m betiz, moun ap joure anba videyo, moun chwazi ap di m betiz, m pa reponn. Men tout moun pa Fednaelle. Se pa tout moun k ap dakò yon moun vin di l betiz pou l pa reponn. Ok, se pa tout moun k ap dakò moun ap di l betiz, di l pawòl ki pa bèl pou l pa reponn. Moun nan ap reponn ou kategorikman. Mwen menm, mwen gen dwa chwazi pa fè l konsa, m pa reponn. Ok? But, timoun, se yon ti konsèy m te pote pou nou. La m pral pase nan bagay ki pi enpòtan. Mes amours, ou wè jodi a m santi m ta fè tout nwit lan live. Tout nwit lan nèt live avè nou pou m ap ba nou plezi. Men domaj, fò m al dòmi. Demen si Dye ve mwen gen tounaj. L'amour et la vengeance. Mwen gen tounaj, mauvaise belle-fille. M pa ka rete tèlman avè nou timoun, men fòk mwen ba nou love la. Chak moun ap voye yon ti bizou mwen la. Tout moun ap voye yon ti bizou mwen. Tout moun. Gade sou telefòn nou, n ap wè ti bouch ki fèt konsa. Timoun, nou konnen m p ap ka site non nou tout paske nou wè live la anpil. Nou konnen m p ap ka site non nou tout. M ap di mèsi, mèsi Annie Joseph, mèsi Jambon, mèsi Sterline, mèsi. Nou konnen m p ap ka di nou tout mèsi non. Men gen de twa grenn moun m pa ka pa salye. Florence François, Florence, François, ma belle, ma sœur, ma toute belle. Merci beaucoup pou sipò. Mèsi paske ou toujou pataje videyo m yo, ou toujou anba live yo, ou toujou ban m love la sou Instagram. Mèsi avèk Wid. Wid, ma chérie, m konnen w anba live la, manman w renmen w anpil. Mèsi avèk Jaski Paul. Mèsi avèk Dayou Chérie. Mèsi avèk anpil, anpil fanatik mwen ki toujou ap ban m love, ki toujou la. M ap di mèsi avèk Miley, reine des cheveux et des perruques, ki ban m cheve sa jodi an, ki ban m perik sa jodi an. Perik sa nan tèt mwen an, se yon perik Body Wave 18 pous li ye. Jodi an, mwen siyen kontra avèk Miley, reine des cheveux. Ok? Fanatik yo, m konnen nou renmen m.